Nan sa m pa te byen konnen ke yo voye 300 dola pou mwen. Mwen ni misye Marcel. Ou vini? Wi, m gentan vini. M pa rive lwen non. Paske se dezyèm pas m rive. Bon, bon ba mapou a. Wi, m rive bon ba mapou a, m chanje l. Paske gon moun, bon ba mapou a, ou pa konn yon ti kay, enben se la m chanje l, paske l konn chanje chèk pou moun. Pou moun? Wi, li a chanje l pou ou? Li konn chanje ti chèk. Li konn chanje ti chèk. Oh, se yon chèk 300 dola, ou konn se 300 dola? Li pran 100 dola ladan l pou l kab chanje l pou mwen. Sa l ye? Wi, li pran 100 dola. Konbyen l pran? 100 dola, wi, m ba li. Konbyen k rete? Rete 200 dola, misye Marcel. Ò, nan 200 dola, gon leta, yon gwo leta. Gwo leta, li fè m ba l 50 dola, paske l di m, m pa kab mache ak kòb sa sou mwen, si m mache avèk li sou mwen pou kont mwen, yo ka arete m. Ò, m ba l 50 dola pou yo bay mwen. Rete! Li pran, m ba l 50 dola. Alò, konbyen k ret la, Grasye? Ebyen, ret 150, misye Marcel. Ah. Oh, oh. Oh, nan 150 la, m jwenn moun yo ki te bon ba chapèl la. Yo te chita douvan chapèl la, y ap mande, oh, ou konnen fò nou ede limanite. Ou konn fò nou ede limanite, misye Marcel, nan 150 dola, m ba l 50 dola. M ba yo 50 dola ladan l. Sa l ye? Wi. Nan ki limanite m te ye avèk moun? Nan kisa m te a moun? Non, fò n ede limanite. Ede kisa? Fò n ede limanite kanmenm. M ba yo. Konbyen k ret la, Grasye? Ret 100 dola, misye Marcel. Ah. Ret 100 dola. Ebyen, ou konnen pandan m ap retounen an, pandan m ap tounen an nan kamyon an m te ye a. Pandan m ap tounen an nan kamyon an m te ye a, nan 100 dola, gen 50 dola k pèdi, misye Marcel. Ou pa kwè mwen? M ap met pòch mwen douvan dèyè ba w. Rete! Men, m met pòch mwen douvan dèyè ba w. Douvan dèyè m ba ou li. Ou pa kwè m? M pa pran anyen ladan l, misye Marcel. Konbyen k rete, Gracieux? Rete 50 dola, misye Marcel. Ebyen, ban mwen l non. Kijan ba ou a, misye Marcel? Fifty fifty. Tifi tifi. Kisa k tifi tifi a? Sa vle di half and half. Half half half. Half half la. Non, kòb kòb ye, lajan pral fè de pil, on pil ap bò isit pou ou, on pil bò isit pou mwen. W ap pran pa w la met sou tèt ou, mwen m ap met pa m nan sou do m, nou prale. N ap separe l mwatye mwatye. Kisa w di m la, Gracieux? Men wi, mwatye mwatye. M pa dakò. Ou pa dakò? Enben bon, men li misye Marcel. M pa. M ba ou. Ò, kòm sa a se papa Pyè ki te voye l pou Frédéric, ò m ap pote l ba Frédéric, Frédéric a wè li, l a konn kisa papa l te voye di l ladan l. Bon, orevwa misye Marcel. Deplimay souple. Deplimay misye Marcel. Gracieux vin non, Gracieux. Non, te m pote l ba li non, paske se papa l ki voye l pou li. Se papa Pyè ki voye l. Half half. A, kòm ka di ou dakò? Half half. Ah, bon, se sa, misye. Half half. Wi. Enben, ban m ti pa m nan, souple. Wi, bon. Mèsi, misye Marcel. Bon, men lèt la, wi, misye Marcel. Bon, misye Marcel, deplimay, souple. Wi, deplimay.